welcome back sou chanèl lan maten an pou yon lòt videyo. Si ou nouvo sou chanèl lan, m ap di w byenvini. Ou menm tou ki poko abòne, kisa w ap tann? Prese abòne ak chanèl sa a pou w pa pèdi anyen. An atandan, ban m kite w ak intro m nan pou nou antre dirèkteman nan ti videyo a. This is Hanson. Rekòde, rekòde. M gentan kòmanse la. Depi w kòmanse, hey guys, welcome back to Didi the Realest channel. Hey guys. I'm driving, so si m pa peye atansyon. Doudoune ap kondi, so li pa ka fokis vrèman. No focus. Ou pa di moun yo kote nou prale nan vlog, nou prale nan beauty supply. Nou prale nan beauty supply la, nou prale dèyè de twa ti bagay nou bezwen, nou konnen fanm. Fanm toujou gen de twa ti bagay pou achte. Gen yon moun YouTube ki di konsa ke pa black ankò. Like, black la se non chanèl la. Sa pa vle di kòmsi e mwen menm ki black, black, black. Non, Non, fò ou ka konprann ke, yeah. M gen yon sè, manman m fè de koulè pitit diferan. Mwen menm m gen yon koulè manman m, sè m nan gen koulè papa l, li tou nwa nwa. Depi lè l fèt tou nwa, w ap wè yon timoun w ap di oh non. Epi bèl koulè nwa, bèl koulè fen, bèl koulè nwa li gen. Li pa gen move koulè, but moun toujou ap anmède l, ou twò nwa, ou twò nwa. E poutan se yon bèl koulè li ye. Doudoun nan soti nan grann mwen, black la soti pou sè m nan, and then Haitian nan paske m se Ayisyen, m se Ayisyen. But e pa mwen menm ki black la, ok, e pa mwen menm ki black la. Oh, pa konprann li byen? Moun yo, lè chak lè yo wè videyo, oh pa gen black ankò. Epi anplis, koulè mwen, se ti koulè sa m genyen. Yeah, Doudoune gen yon bèl ti koulè, ti koulè kòmsi lè limyè a sou li tou, li yon ti jan reflekte. Yeah, lè limyè a sou mwen, li reflekte, so e pou sa limyè a la pou l bay bèl kalite de videyo, pou nou menm pou nou ka gade. Lè n ap gade yon videyo, pou nou wè egzakteman kisa n ap gade a. Nou pa ka ap gade yon bagay m nan fè nwa, nou pa wè m. Mwen menm m p ap gade yon videyo konsa, m p ap gade yon chanèl moun nan fè nwa, m pa menm wè w, so ap montre m lan. Hello! So e sa k fè nou wè videyo m yo vrèman. So se sa k fè li rele tèt li nan YouTube, Yeah, Doudoune Black Haitian. Doudoune nan se grann mwen k pa t ka site non m byen, li ban m Doudoune Black Haitian. Li ban m Doudoune, and then li pran Black la nan men sè m nan, paske yo rele l Black. And then mwen mete Haitian nan pou Ayisyen. So e pou sa. E sa k fè m rele Doudoune Black Haitian. M swete nou konprann kounye a, guys. Moun yo ap pede di m konsa ke. M frape nan dwèt sa l kase. Ti zong mwen yo byen rete la, m bezwen fin fil yo la lòt semèn. Gen youn ki kase timoun, m pa ka montre yo byen bèl. Li pa ka montre zong li, m tande zong li kase. Gen youn ki kase, m poko refè l. Men koze. M ap fè yon ti. Ou pran lari a. Ah, ya, nou pral, la m pral vire wi pou m ale. Ya, nou pral vire la nan Elegance. Yeah, m kwè. M kwè yon bagay konsa m te wè nan GPS la. Oh, oh. Alright guys, lè nou rive. Lè nou rive anndan, n a wè, lè nou rive anndan. N ap wè lè nou rive anndan. Ok, bye. So guys, me Doudoune ap antre. Nou vin nan beauty supply la. Li aswè wi, ok. Thank you. Excuse me. Sorry. Bon, tout moun ap antre nan store. Ok, fi a di m pa kapab. Yeah, non, ou vin achte whatever. Gade yon kòd. Men mezanmi, nou antre nan store an, dam nan di. Non, pa natirèl, non. Bon, mete l kanpe la. Nou rive andedan an, guys, dam nan pa te aksepte pou nou filme. I don't know why. M pa konn sa k t ap pran fi an. Fi an fè konnen ke yo pa aksepte moun antre andedan an avèk kamera nan men. Sa vin fè ke nou pa te ka pote plis detay pou ou sou zafè sa ke nou t al achte yo. M pral montre nou mwen menm sa ke m te wè mwen achte. M renmen cheve anpil. So, m pa vrèman, m renmen, m renmen, m gen yon cheve m te wè, guys. M pral montre nou li ke mwen achte, ok? So, byen ke li pa yon natural hair, but m renmen li. M achte l. M renmen koulè an, ok? Se koulè an mwen renmen. Epi mwen achte li. Men li. Se yon ti kouri li ye. Li ti kouri, bon m ranje l pi byen pou nou kapab wè li. Yeah. Men devan an. Li vrèman bèl, m renmen l. Li long. Nou wè li? Nou wè tout longè l? Li vrèman, vrèman bèl. Li vini avèk elastik ladan ni. So, sa se devan l. Epi, sa se dèyè perik lan. M pa konnen si nou wè l byen. Sa se dèyè an, kòm li poko ranje. Li poko ranje, epi sa se devan. Sa se, men ni, devan. Nou kapab wè sa byen. M tèlman renmen cheve an, li vrèman bèl. Vrèman, vrèman bèl. Ou gen dwa, tankou cheve sa la, ou gen dwa, menm lè w pa pral yon gran kote, w ap sòti, ou ka leve ou mete ti cheve nan tèt ou, li vrèman, m renmen koulè l, m renmen koulè l. Li vrèman bèl. Mwen gen yon lòt mwen t achte, but m pa t achte l nan store sa. M t achte l online. M kapab montre nou li. M ap pwofite montre nou li, ke m t achte l nan store. M t achte l online, sorry. M t achte l online, mwen renmen l. M poko janm mete l. M resevwa l maten an. Li vrèman bèl tou. Li vrèman, vrèman bèl. Mwen renmen l. Men devan l. Sa li menm li pa vini avèk elastik non. Li pa vini avèk elastik, men li genyen peny, bagay sa yo. Penyèt, whatever jan yo rele l lan, andedan yo. And li gen ti elastik nòmal lan pou rete l dèyè cheve w pou kapab fè lajè tèt ou. So, yeah, men ni. So, bye, n ap wè a la pwochèn. Sonje pou kapab toujou kite kòmantè and si w poko abòne pou kapab sonje pou fè sa. Ok? So, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye guys.